le Saint des Saints, l'Ancien des jours, qu'on appelle Shiloh, l ap tounen anba. E aprè l fin resisite, aprè l fin pran kle a, li tounen. E sou nan granm maten, dimanch, li resisite. E aprè l fin resisite, yo di m konsa, Mari al bat pou touche l. Li di non, Mari, pa touche m. Paske m poko al jwenn moun ki te voye m nan. Amèn, legliz la. Lè l di m poko al jwenn moun ki te voye m nan, cela signifie misyon yo te voye l akonpli a, fò l al pote, amèn, amèn, fò l al pote rezilta a bay. Amèn, legliz la. Fò l al pote rezilta. Amèn, amèn. Mwen ki te dwe mouri a, fò l al pote rezilta. Alelouya. Ou menm ki te dwe pa t janm anyen an, fò l al pote rezilta. Alelouya. Pa bliye pandan Jezi Kris sou lakwa, li gen yon pawòl li te pwononse. Alelouya. Tout est accompli. Tout est accompli. Zafè moun te di w pa t ap janm anyen an, tout est accompli. Afè moun te di w pa t ap wè 20, amèn, premye janvye a, tout est accompli. Afè moun di w p ap wè 2023 a, tout est accompli. Afè moun di kanta ou menm, ou p ap janm moun, ou p ap janm gen anyen, ou p ap gen kay, ou p ap marye a, tout est accompli. Mais puisque Dieu me prête son secours, il n'est pour moi plus de fardeau trop lourd. Menm si entèl ta mare, menm si, amèn, amèn, menm si yo manje frè w, yo manje sè w, men kanta ou menm, ou se yon temwanyaj, ou se yon temwanyaj, ou se yon temwanyaj, ou se yon temwanyaj. E m ap di a yon moun ki la, reyalite a pa verite a, reyalite a pa verite a. Sa yo konn fè moun katye, ou ka di mwens mwen menm, paske m gen Jezi anndan m, mwens mwen menm, paske m gen Jezi anndan m. Ka pawòl la di m konsa, sa m mare sou tè a, li mare nan syèl la. Sa m bay libète sou tè a, li gen libète nan syèl la. E m ap di yon jèn fi la, m ap di yon jèn gason, madanm, mesye marye, pran desten w nan men. Moun w ap sèvi a, se pa yon ti tonton. Li gen je l ka wè, li gen zòrèy li ka tande, li gen men l ka touche, li, amèn, alelouya, li gen pye li ka mache, li ka retire w nan sa w ye a. Li di Mari, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Se vre, pa bliye, tout moun te ka manyen Jezi, men Kris la moun pa ka manyen. Amèn, legliz la. Gon gran diferans ant Jezi e le Christ. Le Christ, c'est après la crucifixion. Après la crucifixion. Misyon akonpli, kounye a fò l al jwenn moun ki te voye l la. E pa bliye, youn nan bagay, san sa, se san sa jiskaprezan. Jiskaprezan, san an kontinye ap pale pou nou. Ka pawòl la di konsa, le sang de Christ parle beaucoup plus fort que le sang d'Abel. Le sang de Christ parle beaucoup plus fort que le sang. Frape moun nan kay la. Le sang de Christ parle beaucoup plus fort que le sang d'Abel. Le sang de Christ parle beaucoup plus fort que le sang d'Abel. E sa k fè, jodi a, m ap di w, nèg te afè moun di w ap lave men w, piske men Jezi te pèse, men w pa ka lave. Yo te met yon kouwòn pikan sou tèt Jezi. Piske Jezi te pot kouwòn pikan an, menm si moun ta pran kaye w, menm si moun ta pran, amèn, tout sa w genyen pou ta fè w fou, mwen deklare ou pa ka fou. Sa m di a l reyèl. Se konsa yè, pandan m kouche, gon sèvant ki rele m. Li sèvitè m pè, m pile yon bagay depi lè m pile l la nan fen desanm. Jiskaprezan, pye m ap grate m, e senti m pa bon ditou. E m di, èske w kwè nan pwisans Bondye? Li di m wi. M di, si w kwè nan pwisans Bondye, apati aswè a, m pral fè yon bagay sou pwisans Bondye ban mwen an, se pou w pa janm tande sa nan vi w ankò. E m di, leve men w kote w ye a. Li lakay li, m lakay mwen. M konekte nan telefòn avè l. M di, leve men w. M di, piske Dye mare li, piske Dye, alelouya, li di sa m mare sou tè a, li mare nan syèl la. Piske Bondye di m konsa, amèn, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux, sur la terre. Mwen, alelouya, mwen di, piske aprè obeyisans Jezikri, li gen yon non ki odesi de tout non, e devan non sa a, tout jenou flechi, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Mwen deklare tout, oh, amèn, tout kò etranje ki te nan vi w, tout sa k t ap ba w pwoblèm, aswè a m mete yon bout ladan l, aswè a m mete yon bout, amèn legliz la, aswè a m mete yon bout ladan l, aswè. aswè a mete yon bout ladan l. Il en est de même aswè a. M pa konn sa k t ap travèse w, men si n'a pas eu de pente élevée volontaire, mwen deklare ke tout sa k te nan vi w ki pa t glorifye non Bondye, mwen deklare l anatèm o non de Jezi. Mwen deklare l anatèm. Mwen deklare l san pwisans, paske Bondye la. Piske prezans Bondye la, pa gen sa k ka bare m. Dyab pa ka bare m, paske m nan plan Bondye. Destine m trase deja. Ak Bondye m ap reyisi. E mwen, m te gentan konnen. M fin priye, m kouche. Nan demen maten, sèvant la rele m, l ap ekri m pou l di m, sèvitè, mèsi anpil. Dye te itilize w. E se pa de konba m fè, e Bondye ban m viktwa. Amèn, legliz la. Tande m ap di w, ou gon pwisans nan men w. Ou gon pwisans nan men w. E m vle di w aswè a, al eksperimante pwisans ki anndan w la. E pòtre mesyanik, aprè Kris fin resisite, l ap moute. Yo di m konsa, pa bliye, nan Danyèl chapitre 10, te gon derespektan ki te fèt. Yo di m Danyèl ap lapriyè, e yo di m gon amèn. Depi nan premye jou priyè a, depi nan premye 21 jou a, yo di m Bondye voye repons la. E pandan Gabriyèl ap desann lapriyè a, mes chers amis, Daniel chapitre 10, alelouya, yo di m les anges de l'enfer, yo bloke priyè a, les principautés, yo bloke priyè a. Danyèl priye 10 jou, Danyèl priye 15 jou, Danyèl priye 20 jou. Alelouya! Lè Bondye wè Danyèl kontinye ap priye, e l konnen l te voye priyè a ale deja, li te voye repons la ale deja, li delege Mikayèl. E pandan Mikayèl ap desann, lè l gade, li wè se yon pakèt espri, espri mechan ki te bare Gabriyèl. Pa bliye, amèn, amèn, gen sa yo rele konn plas ou. Anpil dèfwa legliz pa konn plas. Anpil dèfwa se dirije w konn dirije, se dirije pou dirije. Pa vin gen foli preche la. Ou pa konn preche. Se dirije w ka dirije, dirije. Se preche w konn preche, ou pa konn dirije, preche. Se priye w konn priye. Ou pa ka fè lòt bagay ankò, priye w fini. Kenbe plas ou. Jodi a, anpil dèfwa nou tout bezwen chèf. Nou tout bezwen devan. Non, mon frè, sa w ka fè a, se Bondye ki mete l anndan w, fè l. E w ap wè lè w nan sa w ka fè a, pa gen moun ka fè l pi byen pase w. E pandan Gabriyèl ap priye a, Gabriyèl pa fè anyen non. Poukisa? Li pa zanj de gè, li se mesaje. Li pa fè anyen. E pandan yo voye Mikayèl, Mikayèl se kòmandan an chèf. Depi w wè Mikayèl, ou wè batay. Amèn, legliz la. Depi w wè Mikayèl, ou wè batay. E pandan Mikayèl rive, li wè nèg yo bloke priyè a. E l tonbe batay a nèg yo. Li sezi, li pran priyè a, li libere espas la. Alelouya. Se menm jan lè gon manifestasyon, ou pa ka pase, e lè fini ou wè yon ti Magali. Yon ti Magali ki annik vire, chit. Alelouya. E lè fini li fè wout la ba ou, ou antre. E pandan Mikayèl fin pran repons la, li libere espas la, li di men, li pa voye l ale non. Gabriyèl pa, Mikayèl pa pote l ale. Paske li menm li pa mesaje. Li se konbatan. Amèn legliz la. Di moun bò kote w la, ret nan plas ou. Anpil evanjelis tounen pastè. Anpil pastè bezwen evanjelis. Anpil apot bezwen pwofèt. Anpil, ret nan plas ou. Pastè Sevnen, ann ret nan plas nou. Li fin pran priyè a, li bay Gabriyèl, e Gabriyèl pote l ale. Anben, espri sa yo te toujou ret anlè a. Moun ki pral vin destitye yo, se Jezi. Pandan Jezi ap moute dans l'ascension de Jésus-Christ, mes chers amis, oh, nèg yo bare, amèn, amèn, atmosfè a gate, Jezi pa ka pase. E yo di m te gen yon delegasyon ki sot anlè a pou vin rankontre Jezi. E pandan delegasyon an, triyonfalman, avèk legliz la, l ap moute, avèk san an nan men l, li pral depoze l devan twòn nan. E pandan Jezikri ap moute, e gen yon pòt ki fèmen, e amèn, amèn, delegasyon an di, porte, élevez vos linteaux, que le roi de gloire fasse son entrée. Alelouya. Ti vagabon di, kiyès se roi de gloire? E amèn, delegasyon an di, L'éternel fort et puissant dans les combats. E li repete ankò, porte, élevez vos linteaux, que le roi de gloire fasse. son entrée. E, amèn, amèn. Menm ti sendende yo di, qui est donc ce roi de gloire? E kounye a bagay la gate, bagay la gate. Se pa Letènèl fò ankò, se pa Letènèl pwisan ankò, men se Letènèl dèzame. Voilà le roi de gloire. Letènèl dèzame, frape mwen. Letènèl dèzame, Letènèl dèzame, Letènèl dèzame, Letènèl dèzame. Alelouya! Letènèl dèzame. Letènèl dèzame. Di mwen sa. Letènèl dèzame.